Yo, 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 sa k ap fèt? Ou konnen depi n tande vwa sa, se Sky Daily ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Videyo jodi an, se Junior Jean Baptiste ki deside antre Gonayiv pou li kapab chèche fanmi Gazzman pou bagay yo kapab aranje, paske Junior santi ke li te mal antreprann bagay yo nan kòmansman, ebyen li vle aranje bagay yo nan yon lòt fason. E jan nou toujou di l, se devwa nou pou nou pa ajoute anyen nan koze moun yo. Nou sèlman la pou nou chèche enfòmasyon pote ba ou. Ebyen, n ap di w, avan nou antre nan videyo a, n ap mande w abòne avèk chanèl lan, pataje pou ede nou grandi kominote Sky Daily an. San pale anpil, ann antre nan videyo a. Moun sou rezo sosyo a kontinye wo, y ap pale, yo mande pou Gazzman rankontre avè w, Sanch Pierre pale, sa k fèt? Wi, m ap pwofite, anvan m pale, m ap pwofite di fanatik mwen yon gwo mèsi, paske yo sipòte m anpil. E demen m ap antre Gonayiv, paske Sanch Pierre bezwen rankontre avè m. Mwen te pou, m t ap pwofite fè rezo sosyo konn sa. Ok. Men ou t al nan Karayib, èske ou pa jwenn anpil moun ki ta vle ede w, oubyen èske Gazzman poko janm pale avè w nan telefòn ditou? Non, Gazzman poko pale avè m non, men frè l, Sanch Pierre, ki pale avè m deja. Men w ap gade sou kòmantè yo, gen anpil moun ki ta sanble lage responsablite a sou kont Gazzman, ou gen, kisa w ta vle di moun sa yo? Non, se pa Gazzman ki koupab non. E sa soti bò kot mwen menm. E mwen menm ki koupab paske mwen menm pa t janm poko pran yon liy, yon vrè bon, yon vrè liy vre. Pou l te fè w rankontre ak Gazzman. Pou l te fè m rankontre ak Gazzman, se pa Gazzman ki koupab. Moun ki tankou ap enkrimine Gazzman pou lè, se pa atis lan ki koupab. Se mwen menm ki koupab. Ok. Lè ou pral wè, ou pral chita anfas Gazzman, ou pral chita anfas Sanch Pierre, Gedes, a ki santiman, kisa sa pral di pou ou? Kijan w pral santi w lè w pral Lè w anfas Gazzman, sa di ki papa w, epi tonton Gedes, Sanch Pierre. M ap santi m alèz paske mwen menm nou fanmi e m ap gen yon lòt liy ki pi nòmal. Ok. E si toutfwa yo ta rive fè tès yo oubyen yo pa ta deside, yo ta di bon, yo p ap fè tès yo, rekonèt ou kòm pitit oubyen yo ta al fè tès la, li revele ou se pitit Gazzman, e ou menm ou pral, ki yo ta deside mete w bò kote yo, w ap deside viv avè yo oubyen ou pral retounen nan menm ansèn vi w? M ap eseye viv avè yo paske vi ke m ap mennen an, li pa twò nòmal. M ap mennen yon vye vi non, men tankou viv san yon moun k ap oryante m nan yon bagay. Yon moun k ap ede w. Nan yon bagay ki bon, e m ap viv san moun, san èd. Ok. E kounya e di nou non, kilè ou ap antre Gonayiv la e ki kontak ou fè, kiyès ki mande w pou antre? E Sonj fè avèk kèlke fanmi bò kot manman, e m ap antre demen madi an. Talè ou sot di nou, istwa sa li te repete deja oubyen ou menm ki revele l dirèkteman? Non, se yon istwa mwen revele, se yon istwa e mwen konnen depi m piti, men m pa t twò gen matirite e pou m pran sa an chaj. Jis mwen vin jwenn yon pèsonaj ki rele Johnny, e non atis li se Lanmou Lanmou. Mwen te vin eseye fè misye ede m. Paske mwen poko majè. Ok. E mwen pa ka fè tout bagay pou kò m. Ok, gen anpil moun ki ta vle ede w wi, tankou Gogo, sè Gogo, Gogo, Gogo a, misye ta vle ede w, kisa w ap voye di Gogo? Kòm moun pa janm refize èd, e. W ap tann li a ba w vre? M ap tann li. Ok. Yon mesaj pou tout fanatik ou yo e tout fan Disip, tout fan Gazzman, gen anpil moun ki enkyè pou Disip. Yon mesaj pou moun yo. M ap di moun yo, yo pa bezwen viv, yo pa bezwen enkrimine atis lan. E m ap pwofite di moun ki fè bon kòmantè, bon kòmantè yo, e yon gwo mèsi paske se yo ki fè entèvyou an rive lwen. se yo ki ede m aprè medya yo. M ap di yon gwo mèsi e medya m yo tou. M ap di yon gran gran mèsi. Dakò. Raple nou non ankò. M se Junior Jean Baptiste. Dakò. Mèsi bokou. Jan ke nou tap swiv lan, se Junior Jean Baptiste ki tap eksplike kòman li vle rearanje bagay yo, ebyen li vle antre Gonayiv pou li kapab chèche fanmi Gazzman pou bagay yo kapab aranje yon lòt fason. Mwen menm map di felisitasyon pou Junior paske nan sans sa mwen santi li pi bon ebyen antre an kontak oubyen antre Gonayiv pale avè fanmi Gazzman pou yo wè kòman yo kapab mete men pou yo fè tès lan e si sa mache pou yo konn kisa yap jere avè Junior osinon sil pa mache tou kisa yap fè. Dènyèman nou te poste yon videyo kote ke nou te pranl e nan cho gogo a nou te e fè yon ti pale sou li epi nou te di pou fanatik nou yo bay avi pa yo ebyen gen anpil moun ki te di non jan gogo e ap moutre kòb yo jan gogo fèl lan pa bon mwen menm mwen wèl pa bon paske menm 1000 goud ou genyen Ayiti wap fè show off yo ka touye w pou 1000 goud lan alevwa kòb vèt ebyen nou konnen e jan bagay yo ye talè yo pral di a misye gen kòb bagay konprann. Men, nan yon lòt sans, misye pa gen lechwa pou l fè l konsa paske nou menm, m p ap di Ayisyen, fòk m di laplipa, e nan nou, lè ke moun nan pa fè bagay lan 4 sou tab, ebyen nou konn di se visye l ye, li manje kòb, apre n ap tande ke n ap kritike l, ebyen li oblije moute rezo a, jan ke moun yo te bay kòb lan yo te bay li nan emisyon nan, ebyen li menm tou li deside e eksplike tout, bay tout detay e sou rezo a tou. Mwen menm se vre mwen wè l pa bon e men kanmenm li se konsa l ka fè l, li oblije fè l konsa pou pa gen pale anpil aprè. Men kanmenm li te ka pran yon lòt moun tou kòm temwen epi fè Junior jwenn kòb lan san ke rezo a pat e okouran de sa. Osinon tou li te ka di sa aprè nan show a. Kanmenm nap di felisitasyon paske si gen 5 moun ki fèl menm jan avè Gogo ebyen Junior ap benefisye yon bagay. Tanka pou mwen menm e nou pap rete men nap di tout tan ou ka sipòte Junior sipòtel se yon jèn ki pa deside fè sa ki mal sa ki lèd ebyen li chwazi e chèche yon lòt fason li di bon si map soufri yo di Gazzman se papam ebyen banm eseye kontakte Gazzman san peche l ta retirem nan mizè a se konsa m wèl ebyen nou pap rete nap diw abòne a chanèl lan kite opinyon paw sou dosye Junior a nap kwaze nan yon lòt videyo like abòne pataje babay.